Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mesaj sa a mwen pote l, m p ap rete pou twò lontan non. Men mwen pote li alega de maladi sa a ki ap ravaje lemonn, yo rele kovid 19 la. 3 semèn pase mwen jwenn sou Google le 19 maladi ap rive Ayiti. Men lè yo ba w dat la dèfwa yo konn ba w yon dat epi pase m sonje isit yo te di pik maladi sa ap rive nan dimanch, dimanch ki te dimanch Pak la. Epi m santi m gon presantiman depi nan vandredi m rele off, m pa al travay. M off pou ni vandredi ni samdi. Se nan dimanch maten m ap tande pik maladi a pase depi nan vandredi swa. Sa vle di ke lè yo te di maladi ap rive le 19 Ayiti, ò depi avan 19 la m tande moun ap malad, moun gen lafyèv. Bon yo menm yo di se yon lòt bagay pase Ayisyen pa kwè nan anyen. Men m pa di nou kwè. M pa di nou kwè non. Nou granmoun, nou gen dwa pa kwè. Men n ap rann mwen sèvis. Depi maladi a rive Ayiti, kèlkeswa nan nou ki santi nou gon ti malèz, nou santi nou pa byen, sèvis pou nou rann mwen, pa ale kay doktè, pa ale lopital. Rete lakay nou, pran medikaman natirèl. Pa egzanp, lay, jiwòf, wonm, sitwon, siwo myèl, nou fè li. Gon dam ki t ap pale de yon ponj, bon m pa konnen, paske m pa pran li, m pa malad pou li, m pa pran l, m pa konnen de li. Men si nou te ka pran l tou, li t ap itil nou. Men pi gwo sèvis pou nou rann mwen, pa ale kay doktè, pa ale lopital. Pa ale lopital. Fè medikaman natirèl. Paske se lopital la k ap tiye moun. Se nan pa w lopital la. E m aprann ke gon 50 mil vaksen ki nan lopital. Yo debake espesyalman nan lopital Mirebalais a. M tande Bill Gates envesti ladan li. Se lopital li ye. Ò se li menm, li se youn nan manm ki envesti anpil kòb pou kreye maladi sa k ap tiye moun dan lemond lan. Silvouplè, Ayisyen, nou konnen m renmen nou anpil. M renmen nou. M renmen nou. Konsa tou gen moun ki pa kontan avèk mwen lè m pale. Men, mwen asepte paske nou tout pa ka nan menm bò. Paske prèv la byen grand. Bondye kreye nou tout, 5 dwèt nan pla men nou, nou tout nèt pa menm wotè. Sa vle di, youn pa ka, tout moun pa ka nan menm akò, tout moun pa ka nan menm panye, tout moun pa ka nan menm bagay. Ou gen dwa ou renmen pati, ou renmen, ou nan bò sa, mwen m nan bò sa. Men sa pa vle di pou otan nou pa frè ak sè. Mwen renmen nou anpil. Rann mwen yon sèvis. Kèlkeswa moun ki santi li malad, pa ale kay lopital. Pa ale lopital. Rete lakay nou fè medikaman natirèl. Se li k ap bon pou nou, se li k ap trete nou. Pase mesaj la bay tout Ayisyen pou mwen. Kèlkeswa moun ou te ye a. Silvouplè, pa ale lopital. Paske se lè w al lopital la, se lè sa n ap mouri pi vit. Rete lakay nou, pran medikaman natirèl. Paske se yon konplo l ye, ann moutre nou, ann moutre yo nou konprann konplo a e n ap genyen yo. Paske yo panse nou menm nou soti nan ti peyi ki pòv. Men lespri nou pa pòv vre. M konnen gen anpil ladan nan nou ki entèlijan. M konnen sa. Moutre yo sa yo panse a se pa sa. Silvouplè, fè mesaj la pase ba tout Ayisyen ki konsène. Pa ale lopital. Paske lopital la, se li ki pwazon k ap tiye nou an. Se Chantal ki kite mesaj sa a pou nou. Nou konnen depi bagay la vini, m toujou pale, m toujou ap foure bouch mwen ladan li. Men se pa fòt mwen non, se renmen m renmen nou anpil. Mwen m toujou di nou sa. Si lakay mwen te bon, m pa gen anyen m t ap fè kote m ye a la. Pase pa gon moun ki renmen Ayiti pase m. Silvouplè, rann mwen sèvis. Kite lopital la pou mèt li avèk moun ki nan konplo ansanm avèk li a, ki bay blan otorizasyon pou yo vini avèk 50 mil vaksen yo a. Pa al lopital. Ok, Chantal sa, mesaj sa, se Chantal ki kite l pou nou, Chantal renmen nou anpil. Bondye beni nou. Mèsi. Babay.